frape men l, nou menm po n deja diferan de li menm, w ap trete l de frè nou? Papa m se yon milat li ye, ou konn sa? Pa gen kenn nèg ki ka bon sou mwen, si m pa vle. Ou wè sa? E li k pouvwa m. Menm lè w tande yo di w lajan pa pouvwa, mwen menm lajan pa m se pouvwa. M te pale w bagay bòs la deja e nou de a ki pral jere sa. M ap tou pull up a zam mwen, ou konn sa l ye deja, mwen pa ka mache san zam. Kiyès ki an chaje de dig sa? Eh wi, sa k pase? Dig sa. Se non. E ou vin ak kaka sa la? E nan di mwen wi, m pa ka mache de menm kote moun. Pwofesè non. Yo pa di nou dil sa pa fèt. Dil pa fèt san manch non, ou konn sa wi. M ap pale avè w ap konte di. Non, dil pa fèt san manch. Ban m poze w yon kesyon. Bon, si w pa di kote w ap vin la, ou pa di w ak kiyès w ap vin kote a. Ou konnen nou fò m mache avè w, fò m pa ka mache kote m ye. Èske w pa fout di sa? Bon frè, fò w poze wi. Fò m poze. Fò w poze lè sa fè m poze menm. Ou pale twòp wi. Epi k ap fèt? Ap verifye l nan machin. Lage sa menm. Aprè sa pa janm fè erè sa ankò tande. E di l k ap fèt, l ap toujou fèt konsa wi baz. E di l k ap fèt. Se sa pou te fè l pou konn dat sa a. Yo lage plent lan. Mwen ou ka lage plent lan. Sa w fè nan ou ka lage plent lan. Bon san di la baz. Sa chaje wi baz. Lage pye nou. Lage pye w! Chalè wi baz. Freo. Sister. M pa vin la. Chita. Jodi an, yon kamarad de klas mwen ki te envite m nan gwoup de travay, m te vin mande èske m ka ale. M rekonèt moun sa? Wi, se Bas wi, jenòm ki se konn ap sot lekòl ansanm avè m nan. Men w pa t prezante m yon moun konsa, sa w di m la? Anfèt, ann kite sa. Ou pral nan egzamen mwa pwochen, pa vre? Wi. Gwoup de travay? Wi, freo. Èske kòmsi w asire w ke fanmi moun sa yo, se moun ki se frè, paske w konnen m pa vle nenpòt bagay pou ou? M konn sa wi, men li toujou di m papa l toujou nan kay lan, se pa moun dezòd ke yo ye. Ok. M ka ale? A kilè w ap antre? 5 è, 6 è. Ban m yon lè egzak. Ebyen ok freo, 5 è, m ap rele w pou vin chèche m. Ebyen ok. Ebyen ok, m ale wi. Pa di pa vre m vin nan baz lan la, m pa la m wè n pa janm di m anyen. Konnen w pa t la monchè. Nou pa gen komisyon pou n ap ba ou. Oh kòman sa? Wi depi w pa la, nou pa gen okenn komisyon pou n ap ba ou ankò. Sa vle di depi m pa la si yon bagay pase m pa ka konnen. W ap bezwen konnen monchè, chak lè yo rele w ou pa janm la. Kòman sa? M ka pa disponib pandan yon moman? Ebyen ou ka pa bezwen konnen tou monchè. A pa di sa MC monchè. Sa w ap fè m la? Ou menm k ap fè m sa tou? E di l li ye menn, depi n gentan pale avè w pa la, zewo. M pa nan bagay sa. M panse si ke m nan baz la, m fè pati de nou menm si gon bagay ap pase fòk nou kapab di m sa k ap regle. Fò bat pou w toujou la, fò bat pou w toujou la. An palan, lè patnè a rale zam nan sou nou, nève anpil wi. Se mwen papa sa pa t ap pase konsa non papa. A bon te la monchè. Talè, talè, gon bagay m pa konprann, m parèt on ti jan flou. Kòman rale zam nan? Sa k te genyen? Nou te gon misyon? Non, m bezwen m prale. M parèt a manch mwen sou yon patnè a rale zam nan sou mwen. Te nève anpil wi. Oh, bon. Misye la, m panse misye ap fè yon bagay. Kòman, MC, kòman? Bon, w a rasta epi tout bagay sa ap dewoule konsa. Men li te sèlman fanm nan ki ka mache a zam. Se sa k fè sa pase konsa wi frè. Tande brother, ou konnen se ou k pi aktif nan baz lan. Depi m pa la, se ou k dwe jere tout bagay sa. Ou pa ka di m w ap bay rasta kout zam men. Yo te di nou pa t ka vin a zam, e sèlman fanm nan k ap ka vin avè l. Men m mache a zam, mwen pa t panse yo t ap Ki bagay sa? E pa di li ye, kòman pa mache a zam nan? Se baz, kòman se tès ou t ap fè an ye? N ap pase fizik la avan. Ebyen, men non, konnen bagay sa yo m pa twò bon ladan yo. N ap kòmanse yon Mwen, ki fòmil? Kisa mèt la te travay jodi a? E a ti bagay pwisans yo l te travay? Wi, kòmanse ladan yo se baz. Lòt semèn egzamen wi. Men n ap pran premye fòmil lan lè Ohm te di pwisans est égale à tansyon miltipliye pa entansite. Nan sa l te di, li te, lè l te vin devlope l, sa e premye fòmil lan. Ebyen se ba. E fòmil sa k te fè m pa t ka fè pwoblèm avè a wi. Wi, sitou li gen pyèj ladan l, paske gen de kote, la l di w pwisans est égale à tansyon pa entansite, men gen de kote y ap ba w tansyon an, y ap ba w entansite a, yo p ap ba w pwisans lan. E ou k pou al chache l. Gen kote y ap ba w pwisans lan, y ap ba w tansyon an, yo p ap ba w entansite a, se ou k pou al chache l. Li yon tèl byen fasil. Ebyen m pa t ap ka fè pwoblèm sa pou pitit. Pa egzanp, lè yo ba w pwisans, yo ba w tansyon. Pou chache entansite, w ap oblije pase pa dezyèm fòmil lan. Entansite est égale à pwisans divize pa tansyon. Ou konnen pwisans lan an wat, epi tansyon an vòlt, entansite a an anpè. Sa se dezyèm fòmil lan. Se ba, sèlman kontinye al dèyè ti dlo mwen. Silvouplè frè m, te ka dlo. Glase oubyen cho? Glase se bas pou a chalè sa pou di m on pote dlo cho ban mwen ankò. M al fè sa pou ou. Ale non, m ap tann ou cheri. Ok dakò. Fè vit wi. Wi. Men apre sa, nou te vin rekipere zam nan. E sa k fè m tèt frèt wi mwen menm. Gade, bat pou n pa janm fè erè sa ankò, tande. Bat pou toujou la tou menm. So, m ap jere sa, m ka pa t la ankò. Men fò w toujou la tou, ou pa ka pa la non. Ok, ok, m konprann. M pa t la, men m ap jere sa pou m kapab la. M swete w toujou la. Ok, dakò. Si se konsa papa, w ap deyò nan baz lan wi frè. Ah, ki bagay deyò sa, MC? M ka ba misye de bagay nan lestomak li wi. Depi w wè di l ap fèt ou pa la, m ap pèse tèt ou wi. Rasta, fò w pa lage l konsa tou wi. Fò w akyè sa w ap pale a tou wi. Fòk ou toujou la. Bagay yo pa fèt konsa. Antouka, sa m ap di nou, m pa nan twòp diskisyon. Jere sa MC. Depi m pa la, m pa konn si sa ap rive ankò, men pa bat pou sa rive, afè w pou di konsa ou bay Rasta bout zam epi bay yo. Ou konnen si ou t aktif, Rasta gen kèk bagay li p ap ka fè. E sa bòs la te di? Bòs la te di nou p ap ka mache a zam, sèlman fanm nan. Nou te oblije ba l kote. Bagay w ap jere byen kounya, ou mèt poze w papa. Antouka, m ap jere sa, just jere tout bagay, tande. Tande. Yo, vin ba nou, ou pa ka ale konsa. Sa k fè sa? Avanse non. Men mwen. Nou gon livrezon zam nou pral fè. Kilè? Nou gen pou n rive sou pou n pote ba bòs la. Men fòk ou la. Nan ki andwa menm? Ki bò sa ap fèt? Pozo! Lè pou livrezon an fèt la, w ap vini epi tou nou pral fè livrezon. Ok, m konprann sa w di a, men w konnen l enpòtan pou w ban m tout ti detay tou. W ap poze w, lè pou w konn tout bagay w ap konn tout bagay. Sèlman m di w fòk ou la. Si w pa la fwa sa. Gade, nou pa ka angaje m kòmsi pou yon misyon epi pou m pa gen detay. Si ke m ap nan misyon ansanm avè nou, fò n ban m tout ti detay. M ap rele w, m ap rele w. Fòk ou la papa. Ebyen ok m ap tann detay yo MC. Jan ke m te di nou an m lage ok. Ebyen m atè a wi menm. N ap jere bagay yo pi byen wi menm. Alèz mwen. Sa k te pase a p ap pase ankò. Jamè. Met granmoun sou ou tou menm. Dabitid ou mache a bòt m foure zam mwen nan bòt mwen. Mwen toujou ap fè de bagay teyat m pa pran sa nan men w ankò non papa. Non papa n ap fè l pi di kounya. Dan. Rasta w e fò reyèl menm. Oh, dat sa se vre se pa sa l te anvle mwen. Oh, apa gen bèl moun nan kay la. Salut bèl anfan w. Salut. Cardo. Kòman w ye anfòm? M anfòm wi. Mezanmi. Ou pa di yon bagay? Oh, ou gentan vrèman nan sans mwen la wi. Kòman m vrèman nan sans ou? Premye fwa w renmen m la. Oh, sa ka rive. Mwen menm tanperaman m, depi m kwaze yon moun, si pou m renmen w m tou renmen w, si pou m rayi w m tou rayi w. Sa vle di santiman an tou pataje la. Sa vle di la w pa konn gen respè pou moun? Mezanmi, gad de bò mouda tifi a. Bon m ede w gade. Menm de chen alman, humm, pap ka fin manje yo non. Oh! M twouve w trè pèmèt wi. Premye fwa m wè yon black Yo nòmal konsa menm. Oh, m twouve w trè frekan wi. E sak pase? On moun pa ka renmen on moun? Nan nivo sa ou te dekri w ban mwen an, m pa t panse w te frekan konsa vrèman. Bèl ou anfòm vre. Mezanmi! Oh! Oh non! Se paske konnen l gon, li gen jan de moun sa yo lakay li epi l ap envite moun pou vin travay ansanm avè l. Sa Sébastien pral konnen menm? Hey! Mezanmi, gen bagay. Non, Sa k pase la? Sa k pase la? Ah, e monchè. Blag k ap bay. Blag k ap bay epi w ap manyen tifi a. E sou menm bagay ekri a n t ap bay la, gen kèk bagay li pa t konnen la. Non, Sebas, ou nan frekan anpil. Yo, poze w, kite sa nan pale, men sa k pase la? Ou pa, oh. Anyen. Ok. Sou ki sijè n te ye talè a? Ou genlè konnen ti koulè wouj an ka fè m pè w. Oh, milat ki la, wi. Sa ki a? S on favè m ap fè w, wi. Milat ou, se yon sòl. Pou li, pa pou mwen. Ou konn sa k pase? Se Sebas ki te envite m la pou m te vin travay ansanm avè l. Se sa k fè w ka pèmèt Ale, sa k pase, sa k pase, sa k pase la? Wè, se wè w wè m pa konnen. Bon. Ou poko konn a kiyès m ap. Sa k pase? M ap fè yon lojik bagay pou A. Bon, pa. Ti dam nan pale men m ap fin ti A. Ey, poze w tande w menm. Dam pot pa anplen pou Poze w. Dam pot pa anplen. Papa w. Ou pa wè po m frè m. Ou nwa mwen wouj wi frè m. Kisa? Sa k gen nan sa? Menm sa k nan venn ou li k nan venn mwen tou wi. Ki nan venn ou an? Men m diferan de ou, m pi briyan. Kòman diferan? Ki bagay briyan sa? Ey, epi dosye w ap di afè bagay w ap pot papa m plent nan frè. Sa k gen nan sa? Poze sou sa tande frè. M ap fè l menm wi, sa k gen? M ap fè l baz. Imedyatman ou pot papa m plent, papa m gentan pi renmen m ke ou. E dayè papa m pa papa w. M pral konvenk misye. M pral fè tès ADN, ou pa gen kòb? Tès ADN. Antouka Sebas, mare, mare, mare ti chon. Eskize, banm pase. Antouka, non, m ap pote frè m nan plent pou ou tande. E ou, ou poko konn a kiyès ou an afè tande. Kòman pase? An se konsa w renmen? Antouka, dlo lan, genlè e dlo a l te bezwen pou bwè, ou mèt ba li. Bon m di w, ou pa bezwen ale. An al, bon m di w. E dlo a, sa w gen la? Sa w gen la? Mèt Chouby, sa k pase? Apa w pa al nan kabinè jodi an? Bon, m te gen randevou ansanm a yon kliyan vrèman nan tribinal la, men negosyasyon lajan yo pa t oke menn. E sa k fè menn m pa deplase, men ou konnen se yon nèg ki yon ti jan chè m ye, mèt la konnen santi bon koute chè, ou konprann menn, pri an pa oke menn, m pa deplase. Mèt Chouby, m gen yon ti kesyon pou ou. Èske w lè ou nan kabinè a, ou pa janm pèdi yon pwosè menm? Monchè, ou konnen se imen nou ye menn. Ou konnen imen an, li fonksyone yon fason menn, dèfwa ka gen erè. E, men se pa t erè non, yon fwa sa te rive m pèdi yon pwosè. Men se te dezyèm pwosè mwen, konprann nèg te fèk antre nan kabinè, se te dezyèm pwosè mwen te pèdi li. Men apre sa, tout bagay aranje menn, tout moun konnen avoka Chouby kounye a la, se bagay oke menn. Men sa k te pase ki fè w te pèdi pwosè sa? Bon, pèdi pwosè sa menn, yo, menm si m te melanje manti ak verite, menm si m te pran tout aktik ki genyen nan kòd penal la, yo, sa misye te fè a te ireparab menn. M pa t ka jere anyen pou li. Ok. Depi w wè sa, misye te fè yon bagay ki te grav. Vrèman grav menn. E, men, Mèt Chouby, m ap kontinye toujou. Wi, men se ou menm ki pou ede m. Ou mèt alèz, monchè, ou mèt alèz, monchè. Mèt Chouby, ant lajan avèk pouvwa, e m ta renmen ou fè yon deba sou sa pou mwen. Paske m konn tande yo toujou ap di yo depi w gen lajan, ou gen pouvwa, depi w gen pouvwa, ou gen lajan. M ta renmen ou fè yon deba sou sa pou mwen, Mèt Chouby. Yo, men ou antre nan gwo koze, men bagay sa gon nyans ladan l, men. Ki nyans ki gen ladan l? Dèfwa, ou ka gen pouvwa, ou pa gen lajan. Ou ka gen lajan, ou pa gen pouvwa. Konprann? Sa gen yon nyans ladan l. E, men, an rezime, m ap eseye eksplike w nan sans ke mwen di w la. Pouvoir, être capable, avoir la faculté, être en mesure, pouvoir, sa se pouvwa. Men lè w mete l ak lajan, yo mache. Men, jan ke m sot di w la, ou ka gen pouvwa, ou pa gen lajan. Ou ka gen lajan, ou pa gen pouvwa. Egzanp, w ap pran yon moun ki gen pouvwa, men ki pa gen yon goud. Si m pran egzanp yon polisye ki fè fakilte, ou konprann, e ki fè etid pou l ta fè yo, epi fòt mwayen l antre nan polis, epi li vin gen anpil renome, konprann, anpil moun konnen li, konprann, li gen aksè pou l antre kèlkeswa kote an, pa vwa legal ke li genyen, men ti sa l ap touche nan pnh la pa ka regle anyen pou li menn. Pa gen kòb. Men, Tout kote moun wè l, se kòmandan sesi, kòmandan sesi, li gen pouvwa. Ou konprann? Li gen aksè a yon pakèt bagay. Men lajan, pòch li vid frè m. Men, kote ou ka genyen, ou ka gen lajan epi ou pa gen pouvwa, se ke w ap pran gen de nèg, kòb li, dèfwa se nan dil li fè l, oubyen tou se se mistik ki ba l lajan. Wè nèg sa, li kapab genyen lajan, men l pa gen pouvwa. Paske gen kote l p ap ka reprezante. Gen kote pou l ta pran lapawòl, lajan pa sifi pou l fè sa. Lajan pa sifi. Konprann? E gen de bagay l ap regle tou, s on moun pou l fè yon kout kreyon, konprann, pou l ba l yon ti kòb pou fè l pou li, ou konprann, li pa gen l'art la. Sa di kòb pa ka fè tout bagay. Men, si w gen tou de, l ap mye. Lajan epi pouvwa. Yo, banm di w yon bagay man. Konnen m gen yon gwo dil pou m fè pita la man. Fò n pase pil bèl manch nou yo ye. Konnen nan mitan nou fò n gen bèl manch pou n vire man. M pap pale de tout paske konnen gen toutè, gen tout bagay frè. Paske fò n gen bèl manch nan men nou la. Tout bagay. Ebyen ou pou peye pa menm tou ou chaje menm. Yo, ou konnen m pral sou gachèt frè. Non, m ap fè w fè misyon, m kwè nan ou frè. Se pa janm prese. Ou pa fè m sa men, ou pa fè m sa, ou byen konnen manman m malad nan moman, gen bagay m pa ka jere. Dil se dil li ye baz. Ou pa ka fè m sa men, pa konn la. Pa konn la, ou pa janm la. avan. MC, misye janm nan dil la. Bon, ba nan grèk non, ou pa janm la, ou pa janm la pou nou frè. M pa la nan moman an men, fò n ka pran sa an konsiderasyon men. Ou pa, ou pa, nou menm nou pral pran bal pou ou. Non monchè, ba yo pa fèt konsa. Yo, banm di w yon bagay men. Nenpòt nèg ki pa nan dil mwen frè m ap fizye yo frè. E yon sèl bagay mwen gen, mwen gen jwe. Non, pa bliye, ou gen misyon ansanm avèk mesye dam sa yo, paske m mete yo sou liy nan e yo k ap jere bagay yo. Nou pa gen pou n pale anpil avè w non frè, sa n di w la e sa ye frè. Konbyen tan w pap ka la? Ou pa konnen depi w nan baz ou nan baz nèt. Lè kòb la tonbe tou, se dwa pa jwenn tou. An bon deja mouri mò. Mò ou ye. Bal tèt monchè. Menm toujou. Bon sa konn sa mwen moun dan. Byen rapid. Wi ou dan. Ou konn sa cheri a. Mèt Chouby, pale avè m. Kisa w panse ki ta pi enpòtan ant lajan e pouvwa pou yon moun genyen? Ok, nan finisman, m te tou reponn ou, men kòm ou retounen avè l, m pa gen oken pwoblèm pou m re-reponn ou ankò. Kisa l ye? Pouvwa, lajan. Ou kapab gen tou de, se sa ki meyè solisyon. Ou kapab gen tou de. Men, tou de an, fòk ou jwe byen, kòmsi pou youn pa eseye prime sou lòt. Paske lè moun nan gen lajan, e se vre li gen dwa gen kapasite, men li plis kite lajan mennen l ke kapasite, l'art de parler, fason ke li ka, li gen pou li eksprime l nan. Dèfwa li bay lajan plas pou jere sa pou li. Konprann? Fòk ou ekilibre l. Tou de enpòtan. Monchè, e sa w di an enpòtan. E m pa kache di w, si m pa t vin la jodi a, m pa t ap konn tout bagay sa yo. Ah monchè, monchè, bon kay la e kay ou li ye monchè, nenpòt lè ou ka tcheke m menn, se kay mwen menn. Mwen byen kontan wi pou ti deba sa mèt Chouby. La pwochèn fwa kòm ou te di m ou pèdi dezyèm pwosè a, pwosè a, aranje w wi e m konnen w fò. Ah monchè, pa gen pwoblèm. Wè nenpòt ka ou genyen mèt la, tcheke m menn. N ap pale. Tcheke m, n ap pale papa, pa gen pwoblèm menn. Ok mèt Chouby. Anfòm menn, pa gen pwoblèm. Antouka bòs la map jere sa menn, map gade si m ka prezan nan moman yo paske map jere sa. Ou sa tande. Yo, pandan wè m fin fimen sa la papa, m tou anvi fè mò la kote wè m ye la e frè. Poze w, poze w MC, poze w, poze w. Kouman misye anvi fè mò menn? Poze w, misye ap bat pou l toujou poze. Yo banm di w bon, lè m pase lòd se lòd ye frè. Sa m konprann lòd yo, men misye gon gran sou li tou baz li anvi fè mò. Non, ou pa ka di nèg dèyè do m yo e an Paske se mwen ki pase yo lòd. Yo, m pap ka tire misye nan baz la, misye se yon ti awoyo l ye. Se vre. Men li sou lòd nou. Men yo, gon jan pou pale avèk nèg ki sou moun ki sou lòd nou yo tande. Wè si chèf la pat la m te gentan pouse w 2 bagay nan biskèt ou. Byen rapid. Bòs la, pita pou mwen n ap kanpe. Ah, ou konnen tout bagay te gentan jere deja. N ap tann pita. Byen rapid, ou konnen nèg sa yo pa nan krèk avèk moun menn. Pa nan dil avèk nan zam, avèk zam avèk nèg yo non frè. Bòs la w fin pale, se erè k te pase, w fin pale. Met ti bagay ou nan do epi poze ma ou montre ou pa gen zam sou ou frè. Ou konnen nèg yo e trèt yo ye. Ay mwen gen de bagay fò nou jere yo. Fin sa w panse? A bon evidan. Ok. Paske an pasan, Zelo toujou ap bay ratman, wi. Wi, m toujou wè sa. Wi, Zelo toujou ap bay ratman. Depi dat n ap tann misye la, misye poko janm ka rive sou nou non. Men li te di m pita l ap la. Bagay la, l ap jere la. Yo, e mwen ki chèf baz la, wi menn. Pa gen anyen k ap fèt la non menn. Ki bagay w ap fè m la bay? Ou pa konnen m ta met bal nan tèt ou? E gen de moun sa yo dèyè m, ou pa konn kijan? Ey, toujou poze w tande frè. Se pot chalè twòp wi li menm. M pa di w ap poze w. Pot chalè twòp, poze w. Yo, ou gen pou kachimbo la, fò w jere l mwen. Bon alò, ki bagay nou pa ka pale la non? Ah ben ok chéri. Pa konn voye kokobe nan jandam. Yo, ou pa fè kaka anyen. Wi bòs la, nèg yo vin alè jodi a wi. Nèg yo sou men yo. Dènyèman m te ba yo yon leson. Donk, yo aplike l. Ah, m te di w sa. Yo, depi e game sa w ap fè w pa ka pa vyolan bro. Yo, mafya, ban m di w. Yo, leson byen pase bòs. Ou pa ou wè, ou wè travay la fèt. Leson byen pase. Pa t gen ankenn vyolans ki te fèt. M te just bay nèg yo prensip. Bon, okontrè, si m te frape pi grenn la deyò, sa t ap fè. Ann kite sa. Yo, m ap tande w wi. Bòs la, frè m. Ou konn poukisa w la jodi a la? Ok. Donk, m gon trafik zam ke m vle fè pou mwen. Ok? M ap bezwen 16 manch long, 10 manch kout nan semèn nan. M byen di w deja. Ou tande sa deja tou. Mwen toujou di w sa, paske mwen m bon m fè tout bagay, ou konn kijan l ye. Se lajan m ki pou nan men m, m ap fè tout bagay pou ou. Epi, m ap fè tout bagay. Ou bezwen tout kalite mwayen, tout kalite zam, epi m ap ba ou l. Yo, ou konnen m pa ka konprann ton w jodi a. Sa k fè sa? Ou plis sanble yon moun ki t ap bwè. Manti. E m vle gon stabilite nan sa k ap fèt la. Ou pap janm konprann. Yo, m di w pa lonje men w sou bòs la tjou. Yo, desann frè w. Konbyen kòb w ap bezwen pou sa? Konbyen kòb w ap bezwen pou sa? E, gade, ban m di nou wòl. Misye pa gen dwa lonje dwèt mwen sou mwen. De je m yo. Atansyon! Konbyen kòb w ap bezwen pou fè sa? Yo, m ap bezwen 500 mil. 500. Poukisa 500 mil? Yo, Joe. M ap fè yon premye vèsman. Donk m panse konsa w ap ka jere sa. DG. Bay misye. Li tou kont ou mèt bay misye. Èske konnen w pa konn kiyès ou wè la? Pran kòb la non baz. Èske kòb la pou ou? Yo djaz. Yo pran kòb la baz. Kòb sa poko janm kont pou mwen. E premye vèsman yo di w ap fè, pran l. Yo, èske sa nan estomak mwen? W ap pran l pou li wi. Yo, kiyès k ap fè l? Non. Ey, ou wè lè fini, ou fè dezòd wi, bòs la, misye fè dezòd wi. Ou plis fè dezòd, paske ou di kòb la pa kont, la ou derespekte baz. Yo, ban m di w, gon jan pou ye tou. Desann mwen sou bòs la baz. Premye vèsman. Yo, Jazz, ban m di w, poze mawon tande. Yo, zanmi pran vèsman. M pa vle twòp bagay fèt. Gang la tonbe! M pa vle fè twòp bagay. Yo, bòs la, m pran l. Ou gen semèn sa devan w sèlman. Yo, mwen wè w chita la w ap pale kaka papa. Patwon nou la ap tann la pou n ale. Mwen w ap fè kaka. Ou twouve mwen k ap pale kaka e ou k ap kondi machin ou pa konnen ou pou fon fason pou n rive pi rapid. Fè tenten. Aprè la m wè, ou di m fon bagay la, ou kouri pran zam ou, kankou son bagay ou menm k ap fè. Yo, mwen m pa nan krèk non, m di w sa. Baz, bon, lè w renmen zam konsa, e tèt moun ou fann ou pran zam nan sou moun wi. M byen kontan. Bat pou l, nenpòt lè m kwaze avè w a de tou, w gen zam nan men w tou, m pa fè tèt ou m pran l. Ou konnen mwen menm m pa nan rans avè w. Yo, bon m di w yon bagay frè, w genlè pran m pou ti komik wi. E bon ti komik ou ye? Yo, wè baz. E bon ti komik ou ye? M ap di w sa, e pou menm bòs m ap travay. Wè, jan w panse w ka fann tèt mwen, m ka plis fann tèt ou tande baz. Ou poko konn sa w ap di a. M ka kanpe la, m te ka tou kanpe la, sa w ap fè a m fè w fè l wi. Kanpe la monchè, dèyè m pa timoun tou, ou pa gen dwa pou w ap pale konsa san m tande w manyen zam, manyen zam tou baz. Gade misye men. Yo, yo desann machin nan men, desann machin nan. W ap rive kot patwon an, w ap desann. M ap vin pran w met atè. Kaka w ap fè m di w. Yo, desann. M pral fè w. Kaka w ap fè monchè, sa e gen ti komik w ap ban m la monchè. Pa fè m sa papa. Oh oh.